Aprè tout kesyon Johnson Antoine te gen pou Widiana, Widiana deside reponn Johnson Antoine ki te poze l kesyon, e Johnson te fè konnen ke li menm li te plis ke yon reyalizatè nan vi Widiana. Widiana te reponn li wi ke li se te nèg li tout bon vre. Wi ou te nèg mwen Johnson! Yè pandan Johnson te live, li te moute anba live lan pou l di Johnson pale avè m, wi ou te nèg mwen tout bon. Si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen pral gen zen pral gen. Bonswa bonswa tout moun sa kap fèt se Doudoune Black Haitian kòman nou ye mwen kontan retrouve nou nan nouvo videyo sa avan menm mwen antre ladann map di nou mèsi paske nou abone ak chanèl mwen an pandan semèn nan Ou menm kap gadem lontan ki poko janm abòne kisa wap tann map envitew kounya klike sou ti bouton wouj sa wap gade a abòne pa bliye peze bouton notifikasyon pou pa janm rate youn nan videyo lèm poste kite yon like kite yon kòmantè kòm dabitid mwen toujou kite nou avèk intro m nan avan epi map tounen talè konsa pou videyo an. Diana te wè sa, li te deside li menm pou l pale avèk Johnson anba live Johnson nan. Johnson te moute live jis pou l rektifye tèt li, pou l fè konnen ke Widiana se yon engra. Li te plis ke yon reyalizatè pou Widiana. E lè yon gason oubyen yon fanm te ansanm ap jwe epi yo vin di yo plis ke yon reyalizatè, sè ke gen yon lòt bagay tèt anba timoun ke ki poko vle pale klè men kanmenm ta sanble l ap vini. Ann swiv toujou. Widiana te fè konnen ke li menm, l ap toujou di wi, wi, wi se MK ki fè l manje lajan sinema e l te fè konnen ke pandan 6 mwa mwen t ap jwe pou ou a, mwen te al jwe okipe m, m ap okipe w pou MK, li te ban m 200 dola pou 10 epizòd. Kòman okipe l ap okipe misye a? M pa konprann. Nèg la di l te plis ke yon reyalizatè pou ou. Kounye a ou menm ou di okipe m, m ap okipe w. Se youn lòt ki t ap okipe lòt. Sa bagay sa di la? Antouka m pa konprann mesaj sa. Si nou menm nou konprann n a fè m konprann. E l te fè konnen ke MK ba l 200 dola pou 10 epizòd. 200 dola ameriken. Li fè konnen ke Johnson li menm te ba li 40 oubyen 60 dola. Kòm li gèlè pa konprann bagay la paske si w fèk kòmanse, Johnson fèk kòmanse avè w, se li k mete w, se li k met kamera sou ou. 40 dola, li byen ba ou l oubyen 60 dola, okontrè se 20 dola pou l te ba ou paske li fèk mete w, ou potko merite 200 dola. Alèt li fin mete w, MK menm vin jwenn ou paske w gentan gen yon ti popilarite nan difikilte lanmou, èske w konprann? M kwè se sa Johnson vle fè mesaj la pase, petèt gen anpil moun ki pa konprann li. So, lè MK ba w 200 dola se paske ou gentan te pase nan yon kote, so ou se yon aktris kounye a ou ka travay avè MK, l ap ba w 200 dola, l ap ba w plis. E lè w kite MK w al nan yon lòt moun, lòt moun nan ap ba w plis, ou pa konprann? Ou p ap travay pou menm kòb la, menm jan mwen menm si m fè pwomosyon pou yon moun pou premye fwa, si m fè l pou 30 dola, demen si Dye vle lè m kòmanse wo, m al fè pou yon lòt moun, m fè l pou 100 dola. Èske nou konprann? Se konsa bagay la ye. E se sa k fè Johnson di Widiana engra a wi. Se sa k fè l di l engra paske Widiana menm met nan tèt li, se premye kòb MK ba li a ki 200 dola ki ameriken ki pi gwo kòb la, ebyen se lè sa li manyen kòb sinema. Poutan li pa konprann. E sa k fè li di manzè engra a. Anpil nan nou pa konprann jan n di a. E wi, si ou te fèk kòmanse avè yon moun, se kòb sa pou yo ba ou vrèman vre. Manzè fokis li fè konnen ke MK te ba l 200 dola epi Johnson menm te ba l 40, 60 dola. Ban m di w byen, ban m repran kesyon Johnson nan. M pral detaye l pou m fè mèt kesyon an konn ki repons pou l bay. Misye di konsa ke kiyès ki te mete w nan sinema Widiana? Premye kesyon se li menm ou reponn sa. Dezyèm kesyon Johnson nan se te kiyès ki premye peye w? Kiyès ki premye peye w? Aprann li lè yo poze nou yon kesyon. E aprann tande tou. Li pa mande w kiyès ki premye ba w plis lajan non nan sinema. Li di w kiyès ki premye peye w. So si menm ke l te ba w 40, li te mèt te ba w 20 dola, 10 dola, se li ki premye peye w. Mezanmi medam, manyen aprann lè yo poze nou kesyon yo, make sure nou tande e nou konprann avan nou reponn. E se sa k fè manzè tonbe. Paske Johnson li menm li pa site non Johnson. Wi MK te ka ban m plis kòb. Men yo poze m kesyon, kiyès ki premye fè w manje lajan sinema ou di se MK. E poutan e misye k premye fè w manje lajan sinema se Johnson. E Johnson poze w kesyon an, kiyès ki premye peye w? Ou menm ou reponn anba live Johnson nan, o se MK ki premye fè w manyen lajan sinema. Men poutan se pa t kesyon an sa. Kesyon Johnson nan mwen m te konprann li, se sa k fè m te peze sou yo wi mwen menm. M te peze sou yo nan videyo m nan se pou yon bi. Se pou m te wè èske mèt afè a ap konprann afè a tout bon vre. Paske misye di w konsa ke li menm, kiyès. kiyès ki premye peye w, se pa kiyès ki premye ba w plis lajan non. Oh waw! Mwen renmen wè gen de moun, y ap pale avè moun nan, li rete humm, epi l se yon bèkèkè, li pa konn anyen, moun nan vrèman egare. Misye poze w kesyon, kiyès ki premye peye w, se pa kiyès ki premye ba w plis lajan. Ou di MK ba w 200 dola, se MK ki premye fè w manje pi gwo lajan nan sinema, men misye te konn ba w 40 a 60 dola, ok. So sa pa anyen, men se li k premye fè w manje ti kòb sinema a tout bon vre. Misye gen rezon l. E sa k fè m te peze sou bagay yo jis pou m te ka pote bon enfòmasyon pou moun yo. Lòt kesyon ankò Widiana te reponn, mwen pa janm di se pa ou ki te mete kamera sou mwen avan. Men MK te peye m avan w, se sa l di. E l fè konnen ke li di Johnson te ba l 40, 60 dola. Men 40, 60 dola se stil on pèyman. Kot koze sa a soti? Si yo menm ke yo te ba w 5 dola, li peye w avan. Li fè w manje kòb sinema, men l te piti, èske w konprann? Epòk lè w te fèk antre, se sa w te merite, ou pa t merite plis ke sa. Se 20 dola oubyen 15 dola pou l te ba ou paske w te fèk kòmanse, se li k ap fè w, fòk ou te vrèman apresye 15, 20 dola l te ba ou a. Èske w konprann? Men kounye a la, alèd de li menm, ou vin pran yon ti popilarite, MK vin bezwen w nan vi pa l, MK vin ranmase w, li mete w jwe. Kounye a, lè MK vin mete w jwe kounye a la, li bon pou MK ba ou plis, paske alèd de Johnson, ou gentan gen yon ti popilarite ke moun yo ap swiv ou, yo renmen jan ou act. Sispèk Widiana ap reponn kesyon Johnson Antoine yo anba live la. Manzè pa menm pran sans kesyon yo. Li pa menm gen yon bon repons nan bouch li. Gade sa l te di. Kilè m te konn di se ou ki premye peye m nan? Kilè? Ki bò? E pa repons kesyon sa, e pa kesyon sa nèg la poze non. Li di kiyès ki premye peye w? Se pa, li pa di w kilè m te konn di ou te premye moun. Li pa di se te premye moun ki te konn peye w non. Li mande kiyès ki te premye peye w. Mezanmi pran sans nou. Nou pa di m, nou pa ka di m nou pale kreyòl pou nou pa ka li kreyòl. Pa ka bay sa yo poze nou an sans pou nou konprann li. Mwen menm lè m wè kesyon an m deja wè kisa nèg la vle di e se yon bagay ki trè senp. Se son de repons ki trè senp. Li fè konnen ke kiyès ki te premye peye w. A, se ou ki te premye peye m, ou te ban m 40, 60 dola. Men repons pa m, MK te vin ban m 200 dola alèd de ou menm ki te fè yo konnen m. MK vin pran m, Anabelle mennen m nan MK Agency, yo resevwa m avèk de bwa ouvè, paske yo deja wè m jwe nan difikilte lanmou. Epi kounye a, mwen vin ka travay plis, mwen vin ap bay plis talan, m ap act pi byen kounye a, ebyen, MK ban m 200 dola pou 10 epizòd. Se te de repons ki te vrèman bèl, wi, pou lòt la te bay. Men li pa t vrèman konprann, li pa t vrèman peye atansyon avèk sa yo t ap di a, paske nou konnen pèp la, e konsa yo ye. Lè w pa peye atansyon avèk yon bagay, ou bay kenenpòt repons ou vle. Paske jan Westerline Show te poze l kesyon an, li te gen dwa reponn jan w wè m reponn nan. A, mwen te nan difikilte lanmou, se premye ti kòb mwen manje se nan men Johnson. Li gen dwa pa t bay fòs kòb li manje a, li gen dwa pa t di 40 lan non, li gen dwa pa t di 60 lan. Men li te repete l anba live Johnson nan pou l te pale a Johnson, pandan Johnson te live t ap pale. Sa a se bon li just di konbyen Johnson te ba li, petèt pèp la a retire manzè nan kè yo. Men kanmenm, kesyon Johnson poze w yo, a, se verite l pale de ou, paske ou deja reponn yo, ou fè pèp la wè w. Ou fè pèp la wè w trè klè, paske ou pa menm byen reponn. On fanatik ki te fè konnen ke mezanmi yo ka fè Widiana yon mal, paske fanmi granmoun li t avè l la, ka pa kanpe gade Widiana konsa, paske nou deja konnen kisa ki ayisyen an wi, padone l pou mwen, li fòl. Sa se yon fanatik ki t ap kòmante anba live Johnson nan, ki te tou pwofite ap pale avèk Widiana tou, paske manzè te anba live la. Li te fè konnen ke men yo met kòb pou ou wi Johnson. Li fè konnen ke se lè se ti kòb Johnson t ap dèyè ki fè Johnson ap pale de li, e l fè konnen ke Johnson ap dèyè views pandan non pa l ap fè layin. Johnson menm te di nan live la, non ap fè layin nan salte, li pa fè layin nan bon bagay, so se pa view li bezwen nan men l. On fanatik Widiana ki te di, ah Widiana, ou fè m wont wi, se nan difikilte lanmou wi m te konnen w e m te tou renmen w. Konnen ankò, Widiana, se nan vila Panamericana ou desann sèlman. Pinga w fè yo kreve w, Madan Junior se dominiken li ye. L ap kreve w wi, tout nèg nan vila gen bon madanm ok. Ebyen ta sanble Bianca Jacques. konnen Widiana e l wè Widiana kot Widiana desann kòman fè li di sa mwen m pa menm konnen ki kote ki Villa Panamerica a non antouka ann kite sa la pou l pa fè zen. Paske m sispèk nan afè casting a goch casting a dwat sa mezanmi pinga moun yo fè yo lakay yo non fòk yo trè pridan paske gade kijan lòt la di konsa ke men kote w rete pandan w anba live lan pandan manzè anba live Johnson nan epi lòt dam nan di men kote li wè manzè rete Men l site non Junior, sa vle di moun ki nan antouraj Widiana ki nan Sendomeng kote l desann nan. Se sa k fè fòk nou pridan kote n ap desann nan, fè tounaj lakay nou oubyen fè casting lakay nou. Nou konnen n ap chèche kòb se vre, men fòk nou pridan, fòk nou veye nou, fòk nou gen lokal. Gon yon moun ki fè konnen ke ou menm ki t ap chèche views, enpav, ou jwenn li. Mendel ap vann dlo pou moun ki tata nan dèyè yo, ki fè bay nan dèyè yo. Antouka m pa ka repete gwo koze sa. Paske pèp Johnson nan tap joure Widiana tou, Widiana fè konnen ke se views Johnson ap chèche sou nonl, se sak fè misye vin moute rezo sosyo a avèk gwo dosye sa lap pozel dè kesyon el fè konnen kel te plis ke yon reyalizatè pou li. Antouka, kesyon yo pa bay bon repons ditou se la map mete fen avèk videyo a, ann kite sa la poul pa fè zen pa bliye ou menm ki pa renmen aktyalite map envitew abòne avèk chanèl Doudoune Life. Ou pap regrèt e abòne avèk chanèl Predy Doun Star lan tou. E si ou renmen aktyalite map envite w rete sou chanèl sa e rete sou chanèl Team Doudoun nan. Bye, nap wè nan yon lòt videyo. Team Doudoune avan menm videyo a fini map envite nou al abòne avèk chanèl sa ki se Sherby Durandis Gabriel gen anpil videyo makeup ke ou menm ki ta renmen konn makiye gen challenge wap jwenn anpil videyo ke ou renmen kisa wap fè pou li se abòne pataje videyo yo renmen yo epi di se Team Doudoune ki voye w nan seksyon kòmantè la kòmante di se Team Doudoune ki voye nou wi antouka pa bliye ou menm si w pa renmen aktyalite map envite w pou abòne avèk chanèl sa ki se Doudoune Life. Ou pap regrèt e abòne avèk chanèl Predi Doun Star lan se la wap jwenn tout lòt bagay de Doudoune Black Haitian e siw still renmen aktyalite rete sou chanèl Team Doudoune nan bye nap wè nan yon lòt live enjoy.